Nan non kabinè Mèt Kerly Duméus, jodi a ki se 13, lendi 13 oktòb 2025, nou salye laprès an jeneral, ke l te laprès pale, laprès ekrit e televize, e menm an liy, nou salye nou tout. Jodi a, nou nan ansent Terras des Arts, se aprè envitasyon ke nou te bay laprès pou nou te vin klarifye sètèn choz konsènan arestasyon de kliyan nou, John Kerry Augustin, ki te arete jou ki te madi 30 septanm 2025 la. E se konsa ke l ta pral jwenn liberasyon l nan 8 oktòb 2025. Arestasyon sa a te fèt se aprè ke yon demach Polis Nasyonal Dayiti, espesyalman nou kapab di SDPJ, nan filati polisyè yo, yo te arive pwosede a arestasyon John Kerry. E se sou kisa ke yo te baze pou yo te mennen arestasyon sa a, se aprè yon videyo ki ta sòti. E videyo sa a, li te apatyen a yon demwazèl ki pote non Midora Ensikoni. E Midora ki te fè yon videyo kote ke li menm li t ap mastibe tèt li, li t ap, nan bon sans kreyòl la nou kapab di, li t ap fè laponyèt. Epi, li te met videyo sa a deyò. Se aprè videyo sa a, kliyan nou ki se John Kerry Augustin te jwenn videyo a e aprè kwa ke li t ap pale ansanm avèk moun ki te voye videyo a ba li a, moun ki te voye videyo a ba li a ankò ki pote non Souka, se yon demwazèl de 17 an e yon demwazèl de 16 an e Midora li menm se yon demwazèl de 17 an. Sa te vin pèmèt ke Souka, se li menm ki t ap fè lyezon ant John Kerry avèk Midora. Aprè ke Souka te vin twouve nan Midora, se te yon demwazèl ki maledve, li te kite pou misye fè swit la, de pa kontak yo te kapab genyen nan relasyon, pou pataje dè santiman. Se konsa ke aprè tan de deklarasyon ant John Kerry ansanm avèk Midora, Midora te al kot lapolis, t al chache lapolis, e lapolis nan ankèt li, nan sa nou rele yon ankèt sekrèt, sa te vin pèmèt ke yo vin dekouvri, e konsa, lè ke John Kerry ta pral rankontre avèk demwazèl la, demwazèl la ke li ta pral rankontre avèk li, se te yon antant konsantant antre yo de an, ki pa t gen kondisyon ladan l, avèk la sèl e grand eksepsyon, nou kapab di, kondisyon an pa t lòt, se te pou yo te efase videyo a de konsè. Se konsa ke lapolis te pwosede a arestasyon. Aprè sa, te gen anpil bri ki t ap kouri ke sou rezo sosyo yo, yo di ke nou menm, nou fè sa yo rele asosyasyon de malfetè e nou nan sa yo rele anlèvman. Yo te ban nou lòt enfraksyon ankò e de chantaj. Yo ban nou lòt enfraksyon ankò ki baze sou sa nou te kapab di tantativ de vyòl. Nan lapolis, nan men lapolis aprè ankèt preliminè lapolis, rapò polis, yo voye l dirèkteman nan pakè e pakè te wè nesesè ke pa t gen yon twal de fon nan dosye a, se pou rezon sa ke te relache John Kerry Augustin. Se pou rezon sa nou menm jounen jodi a, nou vin devan laprès de manyè fòmèl e legal pou n vin di ke pa t janm gen sa yo te rele asosyasyon de malfetè nan dosye a, pa t gen sa yo rele chantaj, pa t gen sa yo rele danlèvman pèsòn e pa t gen sa yo te rele tantativ de vyòl. Vwala, se te konsa fè a te ye. Nou menm, kòm kabinè ki te asiste John Kerry, nou vin pòte yon demanti fòmèl a tout rimè ki te kapab fè konprann ke nou menm nou ta fè pati de asosyasyon de malfetè e nou ta kontrevnan lalwa konsènan sa yo repwoche nou.